fin avè l. Milou ap fin avè m. Milou ap fin avè m. Milou ap fin avè m. Milou gade jodi a se sou fyèl mwen. Ok. Oh, gad mizè m. Gad mizè Milou ap fè. Ana, ok pitit mwen, si w te pran responsablite w te pran w men. Ou te degaje w konn fè pa menm yon soup ou pa konn fè. Moutre w fè soup ou pa konn fè soup. Lekòl la, leve bonè pou m al lekòl, pou m rete nan pran leson. Konsa Erika ye tou wi. Erika pa konn fè tou non. Pou m rete nan pran leson. E Milou, jodi a m ap kwit poul. Ok, jodi a se e poul m ap kwit. W ap achte yon poul nan mache. Sa ou mete la madanm? E orè di jou wi li ye. Sa m t ap di lòt jou a? Sa pase chak jou se yon manje m manje. Paske ou konnen doktè a di m chak jou m manje yon kalite manje k ap bon pou mwen. Matant, m konn wè moun ki gen kòb ki gen orè di jou, m pa konn papye blanch ou ye oubyen orè di jou. Pa di manman m pye blanch. Li frekan wi. Ou frekan anpil wi. Manman m pa t gen. Gade jan manmi m ap pale byen dous avè w la w ap di manmi m pye blanch. Se ou menm ki pa konn pale konsa wi fò nou pa ka byen ansanm avè w la. Enben mwen m konnen moun. Ki moun Ana? Ki moun Ana? Wè moun ki gen anpil byen, ki gen orè di jou wi. Pa betize ansanm avèk mwen tande. M pale w. Alo? Piga w betize ansanm avèk mwen. Wè li? Hi baby. Kòman w ye la? Mwen anfòm wi. Ah kòman w ye? Di m kòman w ye mon amour. Bon m trè byen. Ou konnen depi m pale avè w m trè byen. An serye? An yon mesaj. Malerèz pa bèt. Malerèz pa yon vye bagay. Epi ou konn ap manje diri blanch la wi bèl. M k ap manje diri blanch. Ou pa manje l tou, ou pa santi w fyè de sa? Manman men chak jou fè m mete pwa nan dife m fè manje wi. E pa chen ki manje diri blanch, e pa chen. Chen k manje diri blanch? E pa chen. Milou! Milou m ap pale avè w ban m do. Non pa enkyete w, m pa yon lòt fi, ou konnen m pa yon lòt fi. Ya, difisil ap mande moun. Ou konnen konpayi sa ki jan yo ye. Ou manje? M manje. Sa w fè la? M tande, m tande w di wi. Bon mwa Milou. Bon, ou konnen sòti m pa fasil, m ap jwe pye e men pou m wè si m ka sòti, dakò? Wi, men m ap tann ou. Ou konn kay la, pa vre? Dakò, cheri. M pa pran tan non. Tande. Jodi a m anvi fè w vwayaje nan lòt syèl. Antouka, m ap tann ou, cheri. Men pasyan, m ap tann ou, ok? Bye, cheri. Ok. Cool. M pale w, ou pale twò di ansanm avèk mwen. Chak fwa m ap bat pou m alèz ansanm avèk ou, ou chita la, w ap pede fè m fè move san. Kou m dedouble sou ou, talè w a tande m pa bon. Mwen, lè m fin manje la ou ban m bwè dlo nan bokit nan kizin nan. E sa m konn bwè, e m konn bwè. Mwen a diri blanch ou a e chen m ye. E, Milou! Ki manje l. Milou! Vin ban m sa m te mete la. Sa n ye la matant? Foto ajenou. Milou se pa lòt moun ki pou fè m bagay sa se ou k sou moun ou menm ki ban m pap anndan kay la. Mete w atè a Milou. Bon sa n ye la matant? Milou mete w atè a. M pa konn sa m fè la pou m mete m ajenou. Milou m pale avèk ou wi mete w ajenou wi. M konn sa m fè la, m konn sa m fè la. Ou pa konn sa w fè m nan? Lè m kòmanse simaye bwa sou ou w ap konn sa w fè m nan. E pa priye m konnen w ap priye lè w met ajenou. M pral met ajenou m ap priye, m ap priye. Milou, manmi m pa di w mete w ajenou? M ap priye, m ap priye. Met ajenou, e pa sa manmi m di w? Matant mwen konn mete ajenou. Ou pral priye talè. Ou pral priye talè anba baton, w ap priye anba baton. Met ajenou manmi m di w. M di w m ap priye, legliz m ye la. Manmi m di w met ajenou. Met ajenou menm. Legliz m ye la. Met ajenou manmi m di w. Legliz m ye la, m konnen se legliz, m konnen se legliz pou moun met ajenou. Matant mwen konn mete ajenou la pou li bagay. Milou, vire kò. Bat li manmi. Bat li manmi. Milou, lè w pa mete poukisa w foure zigou nan afè moun? M met ajenou wi. M di w lè w pa mete poukisa w foure zigou nan bagay moun? Manman di m sa l ye non. Lè pran m se a kout pwen. E touye l ap touye m. Milou! Milou ankò! M pale w ni w pap leve kay mwen pot bay vòlò w la w ap mete de anndan kay mwen, nan lakou mwen. Bat li non manmi pou l pa fè sa ankò. Talè la ou menm, talè la. Epi m te ka kale l wi. Pwovèb la di w lè yon timoun obeyi l met ajenou pou w ta kale l. Milou se pa lòt moun ki pou foure men nan sa. Se pa lòt moun ki pou fè m travay sa. Ou menm ki fè m li Milou. Milou èske se pa ou menm ki pran l? Milou si se pa ou k pran li di m. Milou manmi met w ajenou w ap pale konsa pa pale. Milou w ap mouri wi. Ba Milou baton. Bon ok. Wenny, Ba Milou baton manman. Milou ap mouri. Ba Milou. Ba li menm. Ba li menm, ba li. Milou mechan. Mechan. Milou sa l ye? Eh Milou, ki kote w vin touye tèt ou la? Touye tèt ou byen. Touye tèt ou Milou. Sou manman w fè kòlè konsa Milou. Sou manman w fè kòlè konsa. Sou manman w fè kòlè konsa. Sou manman w fè kòlè konsa. E pou mwen menm mwen ka bat ou, e pa manman m k ap bat ou. Talè m ap kase bwa kale sa la, m ap fini sou ou. Ti frekan, dwèt long. Depi ou vin lakay mwen la, pa m pap pèdi. Tou vire tounen m ap pèdi. Bon, sa w pral fè manman? Bon, sa w pral fè manman? Tankou se yon pwen dwèt long ou gen. Manman m se yon bon moun, manman m pa chich. Kisa w konnen fè la? Manman m se yon bon moun. M mete kòb mwen nan tiwa Milou pase sa konn li kòb mwen. Sèlman ti kòb la m genyen la. Ou pa dwe pran kòb manman m nan non. Ou pa dwe pran kòb manman m twò bon moun. Pou mache nan ti kòb la. E ou menm ki pran kòb manman m wi. Li foure sik li pran l wi. Milou, Milou, mwen menm pa vin nonmen nonm nan afè kòb manman m nan, ou fin pran kòb manman m kounya w ap nonmen non. W ap nonmen non. Milou manman m twò bon moun tande. An ou pran kòb manman m, jan manman m bon moun nan la ou pran kòb manman m. Ou pran kòb manman m ou mechan Milou. Pran kòb matant mwen, ou mechan. M pa t konn pèdi non. M pa t konn pèdi non. M ba l Milou fè resto avè m. Fè resto avè m. Wè afè m, koupe l je. Kounya wè manman m bat ou la poutèt ou pran kòb la, w ap fè tansyon manman m moute l ankò la wi. Kòb pou m al achte medikaman m ye wi, pou m al achte ti medikaman m, sèl li menm m genyen wi. E pou manman m ka mouri wi Milou ki fè w fè sa. Milou e pou manman m ka mouri, pa vin di mwen menm, pa vin di, pa vin di mwen m tande, pa vin di mwen m tande, paske manmi m la. E ou menm ki toujou goumen sou manman w. M t ap viv ansanm avèk Ana anndan. M pa t janm pèdi non. M pa t konn pran kòb manmi m non. M pa t janm gen yon goud mwen t pèdi. Bon, mennen m lakay mwen, mennen m lakay mwen, mennen m lakay mwen. M ap pran kouto la, m ap pase anba kou m la, mennen m lakay mwen. Ou pase kouto anba kou pou tcheke. Mennen m lakay mwen. E pou nou ye. Anben w ap pase kouto anba kou w, bon m al met dlo cho pou ou. Ah Milou, Milou, manman m malad wi w ap fè, w ap pale konsa avèk manmi m la. Men li malad epi li sot bimen m konsa, e pa mwen. Epi Milou, Milou, demaske devan m nan la, tande. Demaske devan m nan la. Demaske devan m nan la. M konnen ou mete m ajenou, m pa met Ana ajenou lè w pa la tou, m pa bat li. Dat piyanp. M pa bat li. Kote manman m prale, li pran m ba lekòl m ap pati a manman m. Milou e dyab Milou e Milou. E vre wi tout vire tounen tifi a antre dan kay la mande w sa lap fè li pap bale non kwen kay ou pa janm pa sal li pap bale tout tan e pa mwen ki pou pran bale a m netwaye kay la byen pwòp bal bale pou l bale pa m fè l pwòp lap fouye kay ou lap fouye kay ou mande w sa l chache sa l gen mete w pa konnen. Mwen menm ki te konn fè afè m. Enben ou la pou pa fè travay. Map travay map travay. Enben ou pap travay map konn fè travay. Kounye a manje wap manje yo ti ral Ti kilòt m ap achte ba ou yo. Manman fè Milou retire rad sa sou li non manman. E kote w jwenn yo? Manman. Se mwen k ap travay avè w? Manman. Fè Milou retire rad sa sou li non. Epi Milou, se ti rad sa ki sou a, si se yon ve li ye k ap fè w fè move, move, k ap fè m fè move san, retire l sou ou. Oubyen se vin ou vin a tout li menm pou vin manke m dega lakay mwen an, w ap retire l sou ou. Ti rad sa lè pou w retire l sou ou, li santi swè, li santi dòmi, li santi mit. Machann bèbè a pase w achte rad pou Milou, Milou pa vle mete lòt rad non manman. Fè Milou retire rad sa sou li, mwen m pa ka wè l afè rad sa. Li met pou li. Sitou e vòlè a te achte l pou li, e vòlè a te achte l pou li sa yo ap retire l la wi. M pral met ranyon. E kote Milou a? Kounya sak pase w la nan telefòn nan? Wi manmi, m ap antre al etidye. W ap antre al etidye? Wi. Manman matant. Enben ale non. Milou! Etidye yo di w al etidye wi. Wi manmi, m pral etidye. Milou! Eh, al nan mache. M te gentan di w sa pou w te fè jodi a. E pa orè. Orè di jou. Anben lè m rive nan mache a, lè m mande E pa orè di jou non m ba w achte. M pa t di w kisa m t ap kuit. M vrèman tande ke m. Koze m ou bezwen met nan lari, ti vilgè. M pa konn kòman tifi sa fè konsa non. Hum. Se mwen se li tou. M ap teke djòl li chak moman. Paske mwen se djòl li k ap ban m repons, se djòl li ki pa respekte m. Pou dat Milou la avèk mwen, pou Milou pa ka pale, pou Milou pa ka konprann. Cheri, m deja devan baryè a wi. Ah, mon amour. Ou di moun ou sòti? M pa vle di l sa non. Ou mande l sòti konsa? E si l ap deyò? Li fache avè m wi. Ya. Wi, li pa. Guys. So cute, baby. Mèsi. Mwen menm tou m te anvi wè w. Wi, se la m pral rive mwen di sa. Hein? M pral rive mwen di sa. Non, pandan m ap panse avè w e pou solo. Wi. Antouka, bon m di w yon ti koze. Ou konnen ke ou se premye fi ke m wè nan vil la. Mèsi. Mèsi dezyèm nan. Mèsi dezyèm nan. Ann imajine si m pa t nan avè w, ki jan l t ap ye? M vle pou nou rete plis frè. Dakò. E m vle pou mwen rete nan tèt. Sa m vle pou nou pataje tout sa, tout sa nou gen pou nou pataje. Madanm sa li renmen w se vre, men li poko konn afè renmen non. Poukisa? Ou konnen manman kòman l ye. Poukisa? Li poko vle non. Alò kòm m wè li apresye w anpil. Ebyen l ap vin plis apresye m paske m ap montre l ke m pa vin sou jwèt. Ou ka di l sa non. Ok, yon fason m ap di l kanmenm. Ok, m ap jere sa. Ou konprann? Ta sanble lè manmi m ap konnen, se mande l ou pral mande l. E pa kon kounye a non. Ou pral di l ou renmen Ana, bagay sa yo. L ap plis renmen w toujou. Non, se granmoun li ye, li gentan santi sa. Antouka, m gen yon sipriz pou ou la, wè. Ok cheri. Non m ap antre. Non, n fè ti pale la, pou m ka pale, paske ou konnen m pa di manmi m, ou konnen m pa di manmi m si m deplase. Kidonk, m poko ka fè anpil tan. M pa bezwen antre, si m antre m ap fè plis tan. Gade, li manke fè m. Dat m ap tann ou la. Li manke fè m kouri. Vini, vini. Prese. Si matant mwen vin wè la, ou konnen la. M ap gentan kouri dayè m pa nan lakou la. E sa k fè m te di w m pa kontan. Epi depi m pa nan lakou la tou, li pa ka fè m anyen. Non, l ap pran kou. Epi yo pede ap di m mennen vòlè lakay la. Cheri ban m di w. Wè, lavi ki pral fasil aprè a, se li ki toujou pi difisil. Depi byen avan. Pase twòp mizè. Lavi ou wè ki pi fasil depi nan kòmansman, se li ki pral pi difisil nan finisman. M pa kyè, oke? M bezwen pou m mèt al dòmi devan djòl pòt manman m nan. M pa ka ret pase mizè la. Matant mwen bat mwen maten an wi. M ba manyen kòb matant mwen, matant mwen di m vòlè kòb li. Wè w sèlman, ou gentan nan kontantman. Gentan pote tout pwoblèm nan mwen. Paske tout anvi ke n ap jere nan tèt. Serye. Tout sa m anvi a. Kounya ou vle fè m antre anndan. Ah wi cheri, fò m antre. M pa t menm vle antre. Kounya ou fè m fè pil tan anndan. Ou pa fè anpil tan non. Serye. On minit. Ah! On minit cheri. On minit pa ladann? Wi, petèt on minit ka mennen plizyè minit, sa depan. Sa depan. Ok? Non, mwen fòse m fè m antre. M pa t ap antre non. Ki la sa? Ban m di w, kit madan Zuzu vòlè, afè w pral di w ap pral dòmi devan baryè a, sa ap fini kanmenm, ok. Sa ap fini. Se pa konsa l ap rete, ok. Baby, ou mèt gen pasyans, ok. Jis fè m konfyans. Se sa ki pi enpòtan. Ou konprann? Aprè de sa. Bon, m pa vòlè afè matant mwen, matant mwen di m vòlè kòb li, m pa vòlè afè l. Cheri, se konsa, ban m di w, se konsa. Wè, m sonje gen pandan se tan, m pa t ko gen mwayen, paran m pa t ko gen ase de mwayen, epi yo te moute, yo te voye m Pòtoprens, m moute yon ti bis, epi gen yon dam k ap pale. Dam nan di lè l t ap vini, e sa k ban m fòs, ki fè m toujou kontinye. Li di m ke lè l t ap vini, lè li se kay matant li li te leve, men ki mizè, tout sa w ap pase yo la, li te pase yo tou, men li reyisi avèk pasyans. Lè m nan lari m ap mache, timoun yo di m mache tankou se bourik. M bezwen pou m montre m mache epi pou m pale byen. Tande. Mache, se pa yon bagay ki difisil. Men sèlman, mete plis devouman. Epi fè tèt ou konfyans sa. Ou se yon fanm. Ou se yon fanm tankou tout fanm. Ou se yon fanm tankou manman w. Ok cheri, m te kòmanse montre w mache. Ou pa ka di m ou pa konn mache. Ki lè w ap montre m mache? M ap montre w mache. Ou vle m montre w mache kounye a? M bezwen konn montre m pou montre m. Ok. Pou sa, fòk ou rilaks avè m. Pou rilaks avè m, fòk ou ka souri avè m. Tande? M kale m jodi a, m pa ka mache byen jodi a. Non, tande, vin fè yon ti jwèt epi m pral fè w mache byen. Ou pa konn ti jwèt sa yo? Ann ale, ann ale, la Dominica, ann ale. Ki jan? Gade, gade. Konsa, w ap mete men slow, epi ann ale. Ou pa ka fè l? Ann ale, ann fè l konsa. Ou pa konn fè jwèt sa? Gade. La do, w ap vire men w. La do, ou wè li? Konsa. La do, epi w ap vire men w konsa. Epi w ap fè. Ou wè li? Ou pa konprann? Ou pa konprann jwèt sa? M pa ka jwe. Ann ale cheri. M ap montre w mache kanmenm. Ah, kote chanm nan? Ou te gentan konn pou mwen, mèsi. Ay. Ou tiye m. Oh oh. Bon m mare fè yon big tan. M di w tiye m ou di sa. Cheri, m ap prese m ka ale. Ban m bwè yon ginen sèl. Se m ale. Ya. Se lakay mwen m te ye, m ap kite w ale. M ap tou kite w la. Kòmsi m t ap tou kidnape w. M prese. Mwen pou ou. Mwen vin yon bandi kòmsi k ap tiye. Pou sèlman. M ta kidnape w sèlman. Non, m pa bandi k ap tiye moun. M ta bandi pou ou sèlman. Ah, dakò. Just kidnape w, pran swen w. Men m ta bay. Men bon, pasyans cheri. M ta bay yon lòt aspè de, yo ta rele sa kidnapping love. Yeah. Love you more. Moi aussi. Ou pa renmen m al koze ou pa dakò? Ou pa dakò? Non, non, non. M prese paske ou konnen granmoun sa m pral pale anpil cheri. M pa prese. Taxi a pran lari. Mwen wè se taxi a, se taxi a ki al pi fò ankò. Dakò. Ale? Se l pi fò ankò. Li ka nan gwo zen ankò. Dakò. Ok? Prudent cheri. Dakò. Love you, ma. Ooh! Ah. On dirait que li pi dous ke Erika, wi. Li pi dous ke Erika. Leve pye w lantman, baby. Baby, lantman. Fò mache tankou fi, bagay, fò fè ti jès. Ah, non, pa fè men konsa. Pa fè men konsa. Konsa pa. W ap lage m. Tankou fi. M pral wè ti. Pa ri non. Pa ri non. Tankou fi, w ap mache konsa. Ou konprann? Ale. Sa pa gou. Sa pa gou, bebe. Bebe, tande. W ap mache, w ap teke pye w konsa, yon pye a goch, ou konprann? W ap mache, ou pa bezwen bouye kò a konsa, ou konprann? Ale, ale, wi. Ale, wi. Non, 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 sa e pa fò, koute, fòk ou ka mache rapid. Tankou se. Fò m mache rapid? Yeah, fò mache rapid. Ou konprann? Ale, ou pa bezwen fè sa. Sa, sa. Ale. Ou ka bon. Ebyen. Li bon? Wi, ou bon. Men lè m mache ba la timoun mwen mède m twòp. Apre de sa, ou pa bezwen pè cheri. Fè m konfyans. M ba ou bout ti tan sa yo w pase mizè. Bon, m ale pou m pa tounen. Ebyen, ban m akonpanye w, m ap lage w deyò a epi m ap fè w byen. Sa w panse? Ou pa dakò? E si Ana kwaze w? Ann ale. Mwen, Milou ap fè tèt nèg. Milou nòmalman yes Milou. Milou ou konnen. Antouka, li konn yon ti bagay kanmenm wi. Men lò ou konn tout sa m ka fè. E m ap jwenn Milou kanmenm. Nenpòt kote m pase a. Fò m jwenn Milou. Whatever, m pa konn ki bò, ki koub m ta fè. Fò m jwenn Milou kanmenm. E m ap jwenn li. O baz, sa gen la? Nan misye fè misye djèl. Yo, sa w gen la? Ap pa wè w sa w gen. Yo.